Ebyen manman, jan w wè l la wi manman. Men kou sa l ap sèvi m nan Sendomeng wi. Jan w wè la, se tifi Latibonit lan. M soti nan travay, vini m vini. Li prepare yon diri ak sòs pwa pou mwen. Gade kòman w wè. Sa se zonyon an. Jan w wè li sèvi m nan manman. Li fin brase bagay la atè. Men kòman li ban m yon diri avè sòs pwa. Sa se vyann nan. E konsa li sèvi m manman. Men li wi, li kouche la wi. Li fin fè manje a. Kounye a li fin sèvi m li. Kounye a m di èske se konsa yo montre pou sèvi yon gason? Kounye a li di konsa ò, e kijan pou te sèvi m li ankò? Li mete li nan yon asyèt pou mwen, li ban m kiyè, ò, kijan pou te sa pou te fè pou mwen ankò? Men li. Men li. Menm tomat m pa ka jwenn manje. Men epi m ap pèdi tan m, m ap manje manje sa. Ou wè, si w wè m fè kolera, men kòm m grangou m soti nan travay, m pa ka pa manje. M pa ka pa manje papa. Men li. Latibonit li soti wi man. Latibonit li soti. Li pa ka di anyen. Men mwen mele ansanm avè fanm nan. Mele. Ah. Sa m fè tifi sa. Chak manje li banm, kounye a la m ap poste yo sou rezo a. Li kanpe, li di se jwenn li jwenn wi. Li pa pè, li pa krent, li di se jwenn li jwenn. Men se jan moun nan prezante manje yo. Sa vle di li pa gen lèy menm pou li wè ke manje a pa byen prezante. Alò, ou yon fanm ou prezante yon gason manje sa. Moun nan soti nan travay, kounye a ou, men kòman tout lè sòs pwa ap naje nan, ap naje nan diri, men kòman y ap naje wi, men li wi, men se kòmsi, bon, pito, mwen menm m pa bwè labouyi, men sa se pa yon labouyi ye, se yon labouyi ye wi manman, anben, mizè m ap pase, e sa fè m fè videyo a pou w ka wè l. M ap voye pou ou. E depi m fini la, m ap fè nèg yo voye pou ou, pou ka montre lòt moun yo kisa tifi a fè m pase. M te rele manman yo an, wi. M te rele manman yo an, manman yo te di konsa, ou mèt pran pasyans avè l, y ap bon, paske se pa konsa li te ye. Sa vle di y ap fè efò. M ap goute pou m wè si li gen bon gou.